Yon piti ki sot vòlè nan famasi. Mèt famasi a di, ban mwen sa w sot vòlè a. Kisa pou fè avèk sa? Reponn mwen. Piti a di, manmi m malad. Gon mesye ki te la. Li di, tan mwen, tan mwen, tan mwen. Lè mesye a gade l wè se medikaman. Li di piti a, manmi w malad? Piti a souke tèt li, li di wi. Misye rale kòb nan pòch li peye mèt famasi a, epi l pran medikaman yo. Mèt famasi a di piga w janm tounen la ankò. Misye di pitit li a pote manje pou li. Pitit la pote manje a, nan menm chase a li mete medikaman pou l bay piti a. Li lonje l bay piti a, piti a gade l nan je. Misye di pran l, piti a rape l nan men l, li kouri san l pa menm di mèsi. Aprè 30 an, pandan misye nan restoran l lan, gon moun fou ki vin mande l manje. Misye ba l manje epi l di ale non. Pandan misye ap pale la, l ap di, èske pa gen lòt òdè? Èske pa gen lòt moun ki vin dèyè manje? Gon bagay ki pran l. Li sot tonbe de pye long. Pitit fi l la kouri sou li. Lopital. Doktè a ap konsilte l. Gon mis ki vin pote papye konsiltasyon ba li. Lè l gade l wè 792 mil dola. L ap reflechi kote l pral jwenn kòb sa. Paske kou sa pa t prepare. Li pa konn kisa pou l fè, l ap reflechi. E papa l kouche sou kabann lopital la, fò l jwenn kòb la nenpòt kote l ye a. La, li oblije al pale a doktè a. Petèt ke lè l di doktè a l p ap jwenn kòb la. Li tou wont doktè a, li bese tèt li. Dòmi te pran l sou kabann kot papa l kouche a. Lè l gade l wè yon papye bò kote l la. Lè l ap gade papye a, li wè tout sa k te pou kòb yo, y a zewo, zewo, lè l gade l wè total la zewo. Kounye a l ap li sa ki ekri a, sa doktè a ekri a. Doktè a di, te gen 30 an de sla, nèg sa w wè k kouche la, li te ede m. M t al vòlè medikaman nan famasi pou manman m ki te malad. Mèt famasi a t ap bat mwen, se li ki te peye. Li di l ou kwè w sonje sa? Li di l te rele w tou, l te di w pote manje pou mwen. Èske w sonje se te mwen menm? Kounye a m vin doktè. Li di m ap fè tout sa yo pou yo gratis. Papa w ap rekòlte sa l te seme. Li di se mwen menm, kounye a m vin doktè. Li di èske w sonje? Wi, se te mwen menm. Ban m retire linèt nan je m nan pou w ka wè. Pou w ka wè se te mwen menm. Men mwen, se mwen. Alò se pou m di w, pa neglije bay ak moun ki bezwen. Bay tout ou kapab, paske lè w bay a men goch, ou resevwa avèk men dwat. Se te lonbray. Mwen twonpe nimewo gwoup. Lanmou k konsa.